Bonswa, PM Prezidan Ariel Henry. M salye w nan non tout Ayisyen k ap soufri, nan non tout Ayisyen ki ta vle pale avè w men ki pa konn kòman pou yo pale avè w, ki pa konn ki mwayen. Gen lòt ki voye komisyon ba ou nan radyo, nan televizyon, sou rezo sosyo. Gen lòt tou ki ekri w. Mwen menm chwazi wout m panse k pi fasil la, ki se fè yon ti videyo, petèt w ap jwenn li, w ap wè l, w ap tande l. PM Ariel Henry, PM Prezidan Ariel Henry, peyi a envivab. Mwen reyalize a chak fwa gon pwoblèm nan lemond, ou ekri, ou fè tweet, ou deplore, men ou poko janm fè tweet pou Matisan, pou Kafou, pou moun Laplenn, pou moun Laboul yo, moun Laboul 12 Taraz, moun Sen Jid yo. Ou poko fè tweet sou lamizè peyi a. Ou poko fè tweet sou pwoblèm ensekirite peyi a. Ou poko fè tweet sou moun k ap deplase kite peyi a. Ou poko fè tweet tou pou moun k ap deplase kite zòn kote yo rete pou y al fè ladesant ka moun, pou y al dòmi sou plas, pou y al dòmi nan meri. Ou poko fè tweet sou bagay sa yo. PM Prezidan Ariel Henry, peyi a envivab. Pa gen lajan, pa gen biznis, pa gen travay. Moun pa ka fonksyone nan peyi a. Peyi a vin pi difisil, peyi a vin pi di. PM Prezidan Ariel Henry, tanpri, fè w pale a pèp la. Pèp la vle tande w. Gen moun ki te la avan w ki te pale twòp, men yo te pale. Gen moun ki te la avan w ki te pale mwens, men yo te pale. Gen moun ki te la avan w, yo te di k te bèbè, men k te pale kanmenm. Men ou menm depi w vini ou poko pale Ayisyen menm, ou poko pale pèp Ayisyen, ni pou Ayisyen. PM fon pale. Nou enterese konnen pou konbe tan w la. Kisa manda w la gen ladan l nan tranzisyon an? Kisa Ayisyen ka benefisye nan pasaj ou a? Sou kesyon mizè, sou kesyon povrete, sou kesyon ensekirite. M pa bezwen bay chif, m p ap bay chif menm, m pa vin pale de chif. Men ou nan peyi a, ou atè a avè nou kòm Ayisyen. M panse ke w konnen, ou tande, ou wè sa k ap pase atè a. Moun pa ka viv. Peyi a envivab. PM Prezidan Ariel Henry, èske w ap fè eleksyon? Èske w sou fè eleksyon? Èske w ap bay pouvwa, w ap remèt pouvwa nan yon delè X? Ki delè l ye? Nan ki tan? Ki jan w ap fè eleksyon? Kòman w pral fè eleksyon? Kote w pral pase pou fè eleksyon? Kòman w pral fè eleksyon nan kondisyon sa k gen la a? Pou konbyen tan w la? Konbyen tan pwoblèm ki gen nan peyi sa la, pwoblèm ensekirite sa la, konbyen tan l ap dire ankò? Pou Ayisyen ap manje Ayisyen konsa, pou Ayisyen ap touye Ayisyen konsa, pou Ayisyen ap anpeche Ayisyen fonksyone konsa. Ki jan n ap rezoud sa? Kòman n ap rezoud sa? Tout pwoblèm fristrasyon sa yo. PM, Prezidan Ariel Henry, pale a pèp la, di pèp la yon bagay. Lè a rive pou di yon bagay. Kenenpòt sa w vle di a, di l kanmenm. Kenenpòt sa w pa ta vle di a, di l kanmenm. Kenenpòt sa w panse w pa dwe di a, di l kanmenm. Nou bezwen tande w. Nou pa vle tande w oswa wè w lè gen yon pwoblèm La Avàn, lè gen yon pwoblèm Ikrèn, lè gen yon pwoblèm nan lòt peyi ou deplore, epi nou menm k atè avè w pa deplore anyen pou nou. PM Prezidan, pèp la ap soufri. Nou tout ap soufri. Tout moun, kèlkeswa koulè l, kèlkeswa ran sosyal li, kèlkeswa pozisyon l, kèlkeswa sa l ye nan sosyete a, nan peyi a. Tout moun ap soufri, tout moun gen pwoblèm. Epi w pa janm di anyen? Ou pa janm fè yon adrès a la nasyon pou di pèp la yon bagay, PM Prezidan Ariel Henry? Ou se yon doktè, ou se yon advantis, gen konpasyon pou pèp la. Pale a pèp la. Pale avè nou, di nou sa w panse, sa w vle fè, sa w ka fè, sa w pa ka fè, sa w p ap fè, pou nou menm tou, kòm pèp la, pou n konn sa pou n fè. Paske nou gen bagay nou dwe fè. Nou gen bagay nou ka fè. Men n ap tann ou kòm lidè, kòm se ou ki la, se ou ki la kounye a. Pran responsablite w pou di nou sa w ap fè, sa w ka fè. Paske moun p ap viv nan peyi a. Peyi a envivab pou tout moun. M swete ke ti videyo sa rive jwenn ou pou di nou sa w vle fè, sa w ka fè, sa w pral fè, E nou bezwen konn pou konbyen tan w la. Pou konbyen tan sa ap dire ankò, sitiyasyon sa ap dire toujou nan peyi a. PM prezidan, nou konte sou ou. Pale avè pèp la. Nou konte sou ou pa pou rezoud tout bagay, men pou rezoud sa k pi enpòtan yo, paske peyi a p ap fonksyone. Moun p ap viv. PM prezidan, di yon bagay, pale avè nou.